Kòman nou ye, se zanmi w Jameson Bernard Benèg Trezor. Ou pa bezwen sezi. Sa w ap gade bò ekran la a, se adoken. Pa sezi non, paske m pral di w li fèt avèk dechè plastik. Wi, sa w ap gade la, li fèt avèk dechè plastik, sa nou rele fatra a. Èske nou raple nou videyo kote nou wè lanmè a plen fatra, pifò ladan yo se dechè plastik? Èske nou konn gade tou lè tou rego yo bouche? Gade imaj sa yo, hein? Yo pa fè bèl a dechè plastik. Enben, èske w konnen gen de jèn bò isit ann Ayiti ki pran dechè plastik sa yo, yo transfòme yo e yo bay adoken sa w ap gade la a, ki trè solid? E ou pral mande m, èske li rezistan menm jan avèk adoken ki fèt avèk siman? Enben, kite m di w li pi rezistan ke adoken ki fèt avèk siman, paske li menm, li gen yon dire de vi 100 lane. Ou sezi! Avèk plastik li fèt. Genyen Moleyon Reginald, genyen Dorival Recyclage ke m te kwaze, ki yo menm ann Ayiti, nèg yo trè akselere nan domèn sa a. Dorival Recyclage li menm, yo fè yon moul, sa w ap gade la, se yon moul, kote ke l kapab pran prèske 7 posibilite pou l fè adoken. Donk, ou imajine w yon peyi ann Ayiti kote pa gen pwoblèm fatra, pa gen pwoblèm dechè plastik sa yo. Si tout fwa vre ta vrèman gen moun ki di ke y ap mete kanpe yon izin de transfòmasyon avèk dechè plastik pou yo fè adoken toupatou, bèl bagay. Genyen anpil peyi ann Afrik ki yo menm yo fè de ri avèk de adoken ki fèt avèk dechè plastik. Epi gen moun k ap mande, yon peyi kote yo toujou ap boule kawoutchou, bagay konsa, èske li pa pwoblèm? Si ou fè l avèk 100 pou 100 dechè plastik la, wi, ka gen ti pwoblèm. Men, Dorival Recyclage li menm, li fè yon lòt bagay. Li mete sab lanmè ladan l. Moleyon Reginald, nèg yo eseye mete yon lòt ti ajou ladan l pou yo fè l pi solid. E sa ki ba l yon dire de vi 100 lane. An nou kòmanse jere sa n genyen yo, nou pa gen pwoblèm fatra, nou ka resikle yo. E genyen lòt antite, se pa sèl adoken w kapab fè avèk dechè plastik. Gen moun ki fè kòl avèk dechè plastik, gen moun ki fè bale avè l. Chaje bagay nou ka fè avè l, nou wè jan m touye nou? Enben wè videyo sa a, pran l, pataje l. Pataje l ba tout majistra w konnen, pataje l bay tout moun ou konnen anndan peyi a. Di yo, di yo, Jameson Bernabe di yo, genyen de jèn ann Ayiti ki pran sa yo e ki fè adoken avè yo. Nou yon bèl bagay. Antouka, bravo Reginald, bravo Dorival, kenbe la mesye, nou se de jèn ke m kwaze k ap fè yon gwo travay ann Ayiti. Enben, n ap gade sa n ka fè. M renmen nou anpil. Se te yon plezi pou m te pataje bòn nouvèl sa a avèk nou. M ale! Pa bliye non an se Jameson Bernabe. Ayy.